Epi w wè moun yo monte, fè m siy. Te lòk? Ou te lòk? Non, m te mande w si te lòk. Wi, m te lòk. Ou t ap monte? Èske w wè moun yo monte? Bon, a konbyen moun ou wè nou ye la a? Mwen fè close pou moun yo ka tande vwa nou. Kontre avè m. Sa se atis pa m. 5 a 5, 60. Wi, ou wè la a, m Abed Crazy la, bò lakay Abed Crazy. M gen lontan m pa janm wè misye. M gen lontan m pa wè misye. Epi m vin anonse moun yo. Fè l pi pre paske m vle moun yo tande sa n ap di a, ou konprann? M vin anonse moun yo. E misye ki premye envite m sou plato Pi Lwen Ke Zye. Epi jodi a la, m kwaze a misye, epi m tou mande w èske w ap vin nan Pi Lwen Ke Zye nan diznevyèm sezon an. Nou nan bò lakay ou, sa k ap fèt? Nou anfòm, salye tout moun yo la. Ou konnen Konpè Kòk nan kay la. Wi, se vre, li chanje non, Konpè Kòk. Bòzò, Konpè Kòk. Wè. Yeah, so nou la, se premye atis ki pase sou plato Pi Lwen Ke Zye, so. Pandan tout moun te pè. Yeah, tout moun te pè. Men nou menm nou boche men. Ou konn bagay yo menm, so n ap avanse. Yeah, tout crazy. Ou konprann? Yes, yes. Ou pa bezwen gade pi. Non, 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 se fanatik nou, fanatik nou, yon fanatik ki salye nou. Ah, ok, m pa t wè sa, m pa t wè sa. M wè gen yon lòt fanatik k ap gade la. Snake, a konbyen moun nou ye la? 287. 287. Ebyen nou gen moun nan men nou wi. Crazy, w ap fè kanaval? M panse sa. Gen moun k ap plenn, di nèt la pa bon. Nèt la pa bon, men y ap gade kanmenm. Wi, m panse sa. Nou p ap pran anpil tan. N ap travay sou kanaval la la, moun yo ta sipoze gen wikenn nan la. Ok. Ala se yon kesyon de ba yo dwèt. Oh! Atansyon, e pa fè dwèt. E pa fè yo, e pa fè yo dwèt. Chanje ba yo. Ah, atansyon. Atansyon. Se pa fè yo, non. Se pa fè yo. Ba yo. Ki jan atis la k ap desann moto a rele menm sa k ap Byen fresh. Byen fresh, se vre. Rap and Family. Rap and Family. Rap and Family. Oh, men sa pa t demann la tou, papa. Oh, rete, ah, top, top. Byen fresh. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Byen fresh. MC se nou, oh, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Wi, di mwen, se mwen anfòm. Ap boule? Crazy. Sa k ap fèt? Rap and Family. Byen fresh. Oh! PPP. Mafya, sa k ap fèt? Tout bagay poze? Poze la, mesye. Bon, apa nèg yo pa bay lamen, men. Men nèg, se nou, men nèg yo pa bay lamen. Men nèg yo pa bay lamen, mesye. Ah, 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 mesye, non, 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 ah, mesye, ah, mesye, ah, mesye, atè. Ou sa k ap fèt? Bay lamen, mesye. Non, non, ok, ok. Bay lamen, mesye. Bay, bay, mesye, non, bon, non, men, bay, bon, non. E byen fresh k ap desann moto a, m mande. Mande, mande. Non, men lakay mwen nèg yo prale, Adlè la, m di w sa k pase. Monchè. M pa gen pwoblèm. Sa k gen la Crazy, konsa, ou te dwe di moun sa ap la. Bon, pa gen pwoblèm, monchè. Ou te di moun sa ap la. M konnen w pa konn pè moun. Non, m pa pè. Crazy. Kiyès nan nou, nan nou de a, kiyès ki pè lòt? Bèl Crazy, m pa gen pwoblèm ak misye. M pa gen pwoblèm avè misye tou. Non, men gon bagay, gon bagay. Non, pa gen anyen. M just, m just yon timoun misye ye. Yon timoun? Yon timoun. Son nèg, chak nèg gen 7 an, monchè. Èske e vre? Chak nonm gen 7 an, men fò bay. Èske e vre? Chak nonm gen 7 an, son eta dam. Se mou. Kèk tan m pa wè w. Ah, nèg la, nèg konn bagay yo, son eta dam li ye, chak nonm gen 7 an. Son eta dam. Oh, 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 ah, mwen, mwen, mwen chwazi Adlè. Afè nèg la fè mwen. Oh. Afè nèg la fè. Son nèg ki M pa siye, men wè, sa e ti mouchwa m ki tou siye, wè. Wè l siye. Gade, wè, men gade. Gade Junior fè manyen. Wè. Men Junior pa ka manyen. M pa renmen paske figi m ap bay santi bon. Santi bon rigolo. Wè, se Florida l santi, wi. Non, non, sa e Miami l santi. Byen fresh. Kòman kanaval la ye? E pa Florida. Mesye, nou tou pa di moun yo bonswa. Bon, bon, moun k ap gade la, mesye. N ap di tout moun yo bonswa, man. Tout moun ki sou paj Junior Rigolo, ou konprann? Tout moun ki sou paj la. Ankò yon fwa, m ap di moun yon bagay. Bon, bann moun ki t ap di m, yo, se ba yo te wè ki te fèt a Rigolo a, èske se vre, èske se fo. Mwen, men sa m ap di nou. Moun ki te kwè yo, m pa kè. Moun ki pa t kwè yo tou, m pa kè tou. Sèl sa m te kè, m te vle misye kite m an repo. Misye menm te vle fè it. Li fè it, li kite m an repo. Talè, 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 talè. Non, ban m fè yon presizyon pou ou. M se yon prezantatè. M sipoze apa m avèk Crazy, m ap byen fresh, m avèk Semou, ou la tou. Ou pa konprann? Ou la tou? Wi. Misye la. Ou pa di non misye, men. Non, misye la. Non, to pa t lè, man. Ok. Se yon gran atis ou ye. Ou konprann? Lè m te an pwovens nan peyi m, m ap gade w, jèn ti gason k ap fè bagay nan plòtonnen, nan marengwen. Se yon plezi pou mwen. Pou m gen w sou plato. Aba misye fè yon bèl mizik, se yon mizik m p ap janm ka bliye. Ou pa konprann? Tout sa ke mwen ka di, m renmen sa yo. Men pa kont, si w se yon atis, ou vin sou plato m, nou fè yon show. Men si m fè yon show kounye a la w ap fè bagay enprevizib, yon bagay, ou pa janm di ou te gen 3 medam ki vin avè w, yo vin a misye, medam yo pete studio a yo kouri ale, m pa menm kwè l gen kontak medam sa yo ankò. Paske, non, yo pa pale avè m ankò. Enben, vwala. Paske, w al di yo. Non, pa gen m al di, se. Gen youn ladan yo ki te kenbe kontak avè w. Non, a, li pa endepandan w ap gad tèt ou nan glas, ou fin byen w ap gad tèt ou nan glas, aprè w wè moun ki parèt nan glas la, aprè sa w pa t santi w byen. Poukisa w al lage yon bagay konsa? Yo, m pral fèmen live la wi, m fini, m bay. Bon, moun ap enjoy, men. Non, men si moun ap enjoy. Epi tou m ap tou di w sa, ou te di m pa ka fè yon kanaval pou kò m. E sa k fè m dwe fè kanaval a moun. Bon, ane sa m fè kanaval pa m, e m te tou konn fè l wi. E ou te di m pa p pale, e m pale. Kanaval la rele kilòt. Ok, ban m di w. Sa k fè misye pa t ka pale? Lè m, sa k fè w pa t ka pale, w t ap fè kanaval la, se pou w di avèk gwoup moun Petro Caribe w te ye yo, ou pa t ap janm ka pale. Se sa pou w di moun yo. Kounye a la, petèt ke bagay la pa mache jan pou l mache a. Ah, misye a yon lòt. Non, misye e show off li ye. Non, men sa gon lòt sans. Non, non, misye soti Florida. Non, sa soti New York. Sa soti kout detal. Sa soti New York e ou wè l tou gen sol sou li. Li gen sol? Wè. Wè. Wè, e pa kòmsi bagay, ou konprann? Non, fò n siye figi nou fre, nou konn sa m ap di nou Ayisyen. Wè, misye soti Florida. Misye soti Florida. Non, ou ka gen pwoblèm avè m pou sa. M pa gen pwoblèm avè w, monchè. Ban m di w, tande, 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 tande. Ou wè la, bon, kote n ye la, menm se kote atis toujou ap vini. Ou pa konprann? Si n kanpe la. Pa di kote w ye a. Wi, ki jan baz sa rele? One Blood. Wi, One Blood, True Rasta, kote gen pastè Bass, kote gen, non, poze, poze, non, m serye papa. Tèt wi, non, Pa ka fè, monchè, m pa ka pran mouchwa w, mwen wè baz mwen, tankou jan Rigolo renmen di kòman fè byen a yon nèg konsa. Wi, kòman w fè fè tout tan sa byen a yon nèg? Men mesye, bon nèg gen grenn nan dèyè l konsa l pè yon twal, yon twal wi. Non, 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 se, m poze, m poze. Yon twal ki gen yon lank tou won sou li, ki ekri yon bagay wi. Men pa mwen, mwen serye papa. Pòmtè ki tou nan pafen, li santi bon. Non, pa mwen menm non, wè pa pale, wap pale, pa avanse sou nèg la, nou tout ba, mesye, mesye, kont lan, m pa, kòmsi, ann chèche yon jan pou n fè ba yo, Adlè, ou wè w ka avanse prè Rigolo, Krezi, ou menm se lakay ou ye, m pa konn si se yon sètòp li ye, si w pyeje w pyeje nèg, ou di nou vin nou anvi, non men, Krezi pa ka di tout nèg vin pou pase lakay, epi lè n pase lakay Krezi pou n wè tout bagay sa ap fèt. Non. Kòm kounye a si la ann eksplwa, ann fè l bon Krezi, ann fè yon jan, Adlè bagay la ap envite nèg yo, epi, Adlè pa gade mouchwa ankò, ann pa fè bagay mouchwa, non, non, non. Ou konn Rigolo pa gade, tande, Rigolo toujou di se yon pitit levanjil li ye, li leve nan fanmi kretyèn, se pa sa Rigolo? Wi. Ale di kon se bagay nèg a pa respè fanmi. Manman misye ap ekri m sou Facebook. Manman w se temwen Jewova. Non, manman misye ekri m sou Facebook ap ban m presyon. Manman m pa ba w presyon, manman m di w ap pale pitit li mal. Men se serye, non, non, li ekri m, manman w ekri m plizyè, plizyè fwa. Plizyè, plizyè fwa. E se si gwo presyon. Paske gen bagay ou konn ap di. Wi, sa m di w wè. Ou pa gen pitit, lè jou gen pitit w ap konprann sa sa vle di lè moun ap avili pitit ou. On granmoun ou ye Adlè ou prèske gen 50 an pou on moun ap, on manman ap veye sou ou toujou. Rigolo, ki laj ou Rigolo? Ki laj mwen? Ki laj ou? Konsi a 50 an Ok, ban m laj pati w, ban m laj pati w. Non, m pa nan tout kon. Rigolo pati laj chanje dan e lè a Rigolo ap konn bon laj Rigolo paske dan k sou pati bas pa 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 laj ki sou paspò misye a. Lè lal chanje, lè lal rache dan, e pa sa doktè a wè. Mesye, mesye, e pa sa. Sa pa ou pa pale, bagay sa ou pa pale. Oh, non, fò m di l. Non, non, ou ka bay, ou ka bay manti. Non, non, non. Ou pa gen fache men. Ayiti ou ka bay manti. On nèg al chanje dan, on nèg al rache dan laba, m pa konnen sa l al fè nan dan l. Lè yo mande l laj li, li bay li, doktè a di ou pa ka gen laj sa, e dan w di yon lòt bagay. Oh, bon, Rigolo defann ou, m pa konnen mwen menm. Non. Bon, bagay sa m pa konn dosye sa. Sonomolojik ou pi gran pase m. Non, men sa m vle fè w konprann. Si w se yon atis ou vin nan yon show, m ka konprann ke tankou gen de show m konn fè, manman m konn di, ah Rigolo, ou ale twò lwen, ou ale twò lwen. Men kounye a si manman w se bon, e manman w li ye, l renmen w tout bon vre, ou ka di, ah manmi, m te vin nan show a, Rigolo te di m yon bagay m pa t kontan, men sa m te fè, men sa m pa t fè, oubyen m pa t konn si bagay ou a si te bon, si te pa bon. Men lè w kite l ban m, w fè prè de 2, 3 zan ap ekri m. Ap di kite pitit mwen an repo, si gen moun malfektè, se ou k malfektè, se ou k dis, se ou k te bagay, nou konnen m t ap kite l pou n te manje nou. E kòm se yon moun ki pral rive sou mwen. Non manman e priye Men ou menm kote w soti a tou pa fè. E priye manman m priye. Manman e priye l ap priye monchè. Mwen menm m soti Ench. Men legliz m soti, legliz m soti a. Sa sa vle di legliz la? Nèg sa yo k soti nan Fontamara kote nèg ki gen bitasyon ou menm se mou ou konprann? Gad jan l di mo bitasyon byen. Tout mo misye ap di la e bitasyon, bitasyon. Ou konprann? E ane l byen kòmanse l t al bay manje. Rigolo bagay la pa, Rigolo bagay la pale, Rigolo. Bagay la pale. On sèl erè k fèt, pè pijon blan pa t achte, bagay la pale, Rigolo. Ou konn sa k pral bèl la? Se yon nèg ki toujou gon ekip ti chout l ap fè. Kon a pou ou menm pou w avanse, li menm pou l aji, ou p ap jwenn mwen jodi a. Non, misye p ap jwenn mwen. Bon, tout sa w di se verite. Bon, mwen renmen konklizyon sa. Se sa n ap chèche. Se pou konsa kou Lemsi di m, ou menm oubyen a misye depi w piti. Wi, misye a fè pa. Enben, kou Lemsi tou piti, kou Lemsi di se yon nèg chak 1 an misye gen 7 an. Sa vle di ke se yon nèg ki aji tankou timoun, se yon nèg ki enprevizib. Veye l, ou dwe veye misye. Wi, fò w toujou ap veye misye. Se tankou timoun k ap rale, toujou ap veye l. Wi, toujou ap veye l. E nan afè pa veye a, nan afè pa veye misye, nan afè fanm, nan afè pa veye fanm nan, misye kraze yon bò peyi a. Li fè pitit a malerèz, li fè pitit a klas mwayèn, li fè pitit a boujwaz. Nan afè pa veye Tòp Adlèmàn nan. Men ban m di nou yon bagay. Non, mwen pa pral pi lwen non, m just bay pèp la yon verite. Men ban m di nou yon bagay. Ou konprann? E gen de timoun yo pa ka wè. Gen de timoun yo pa ka wè. M pot pou tout vil. Atis, m pot pou tout vil la, atis. Men pandan w pot pou tout vil la, gen de timoun yo pa ka wè. Kòman m pa ka wè yo a? Se paske w gen konpòtman timoun. Ou tankou timoun. Kòmsi lè yo wè m, non, men sa, y ap di w m gen timoun, lè m pote jwèt, nou pote jwèt la pou nou de. Apre n ap batay pou jwèt la. Ou konprann? De timoun k ap jwe. Ah, monchè. N ap batay pou jwèt la. N ap batay pou jwèt la, jwèt mwen pou mwen a pitit mwen, n ap jwe ansanm. Se de timoun k ap jwe, monchè. Mwen menm, pandan w ap di pou tout vil, pou tout vil la, mwen m gen nouvèl pou tout zòn tou. Mwen m pral resevwa Dead Crazy la, nouvèl. PN Fresh poko vle vin nan show a, depi l ap vini, nouvèl. Oh, mwen m chaje nouvèl e m gen pou ou tou. Wi, men pa gen pwoblèm. Bon, Rigolo, men mwen chaje, bon, mwen poze, bon, pa gen mwen menm. Kisa? Mwen clean. Kisa? Kisa? Pèp la, ban m raple nou. Wi, wè pèp la, misye rele Semou. E misye ki te konn fè wa rap sou Telemax avèk E. Se misye ki te fè yon kanaval ansanm avèk T-Vice avèk mesye sa. Ane pase, kisa w di? M pa gen nouvèl. Ane pase, ane pase, sou Facebook, misye ap dekouvri l gon pitit ki gen 14 an. Sa w di la Rigolo? Bon, Demanti m. Bon, m fenk bay misye premye respè. Demanti. Non, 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 m pa nan tout lanmè sa non. M fenk ouvè men. Non, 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 Rigolo, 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 pa m konnen, monchè. Rigolo, Rigolo, reprann, reprann, reprann. Non, pèp la vin tande. Reprann, reprann. Misye dekouvri se sou Facebook li gon pitit ki gen 14 an bagay la fè yon gwo skandal. Se mou ban m di w. Kòman se te lòt skandal la? E pa bagay misik. Se pa, wè Rigolo a, Rigolo a se yon bwat enfòmasyon. Ah, Rigolo, kounye a mwen. E ou konn sa k pase? M pa t ap di sa non, se paske sou Facebook, men m konn lòt bagay toujou wi. Bon, bon. Bon mwen, m bouch be. Non, w oblije, w oblije pe. Istwa sa. Mwen pa istwa sa. Misye pa vle bay enfo an fèt. M pa konn sa misye konnen. Sa sa bay toujou monchè. Mwen m pa gen anyen sou mwen. M kite l konsa. Ou konprann? Oh, Rigolo, Rigolo, sa w di a menn? Adlè monchè, relax. M pa gen anyen sou mwen monchè. Relax monchè. M pa pral nan plis diskisyon avè w. Paske m pa bezwen nan kont avè w tou. E m ap di nou yon bagay, si n gon moun n ap prete kòb, pa prete Rigolo. Rigolo gon machann, Rigolo gon machann pate l dwe depi lè l te 14 an. Si li gen 2000, Adlè ban m tou kraze peyi a la sou ou. M ba Rigolo. E mwen ki gen nouvèl monchè. M ba Rigolo manti. Rigolo pa di m ba respè. Gade, wè m tou ba Rigolo respè. Men m gen nouvèl pou ou tou Rigolo. Non, ou pa gen ki nouvèl ou e mwen ki jounalis. Ah monchè, ou pale de mizik. M gen nouvèl. Bon, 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 ok. Ou bezwen rive 2000 pou bay zen? Kòman Rigolo fè konn dosye sa? Non, ah. Bon, Rigolo sa w di a e vrè. Tè m di w, mwen m pa ka nan manti avè w. Se yon istwa k vrèman bay, ou konprann sa m di w so. Jan w di an, bon, m pa konn kote w jwenn nouvèl. Ti gason, ti gason tèt koupe a se ou. Bon, ti gason, ou di m bay foto misye la. Ti gason tèt koupe avè m. Pou yon nèg, pou yon nèg, bon, se, bon, se Non, men pa vakabondaj non. Se bon, m poze w kesyon, se bon. Aprè 14 an, yon timoun fèt, ou pa janm fè anyen pou li. Lè w vin wè l, èske w fè tout bagay? Oh! Adlè ede m, Adlè ede m. Mezanmi. Adlè ede m. 2000. Misye di m pa fè anyen pou li. Ou wè ti gason, ou wè pitit sa. Ede m Adlè. Pitit la di l wè l tankou l sot nan yon televizyon, l vin nan yon vrè vi. Avèk prezans misye. Nan yon semèn li konn misye. Ah, bon, m ka rele misye nan telefòn. Bon, wè m pral rele misye la pou Rigolo. Non, konpliman. Non, ou menm ou son nèg la ou pral di m pa, ou son bagay ki fè m mal. M pa janm konnen non Rigolo papa. Non. Mwen pa manman l non. Se mou. Ou konn zen yo, mwen m pa konn. Si m konn zen. M ba w lege, bon wè, m pa gen chapo m ta met ba devan. Bon wè, djedba. Yo di sa Men fò bay bagay la tou, fò bay bagay la tou. Men sa k pase. Gen bagay m ka di. M konn kiyès ki fè tout bagay pou timoun nan. Pandan avèk manman timoun nan. M konnen. Si w konn papa k t ap okipe l la fè m konnen. Non, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. Non men se yon bon samariten, se yon bon moun. Se yon moun ki renmen, se yon moun ki renmen pitit monchè. Men Rigolo m ap di w sa, ou konn gon seri de nèg men ki nèg yo ye. Yo yon bèl ti gason tankou Top Adlerman, atis peyi, yon nèg ki pot pou lavil, Petyonvil, bidonvil, tout getovil. Ok, yo wè yon dam ki avèk yon atis konsa bagay sa yo. Kounye a nèg la pa gen foli ki fanm li vle, fanm ki avè m nan oubyen ki fè pitit pou mwen an. Kounye a lè li fin twò kontan, li avèk manman pitit Top la, kounye a l gon pwoblèm pou Top la, pou manman pitit la pale ak Top la, pou l pale a pitit li. Nèg la pè. Konbyen pitit ou genyen? Bon, m poko konnen tout timoun nan lari e pitit mwen yo ye, epi sa m genyen yo. Non, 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 ou toujou ap reponn yon jan dwòl. Kòman ou genyen se mo? Ah, bon mwen menm Rigolo papa mwen menm. M tankou papa Abraham. Bon bagay sa. Non, mwen m pa bezwen misye ban m chif paske m konnen l pa t gen menm. Ou konnen l pa t janm genyen? Kounye a l gen youn aprè 14 an. So, m pa konn sa k, m pa konn ki dekouvèt Christophe Colomb ka fè sou misye ankò. Bon. Men kanaval la tande. N ap pale pawòl sa Rigolo. Wè bagay sa m ba w respè, chapo ba. Kòmsi jan m di w an pou moun k ap gade w, m kwè Rigolo pa prèske a 2000 moun la. Kòm se pa nou pa, nou menm nan baz nou, timoun nan epi l fèt, menm timoun ki pa pou nou nou okipe. Pa bal kòl mèt bay nèg yo, nèg ki bwè yo. Menm timoun ki pa pou nou. Nou senk ki la Rigolo a jete l. Non, pa bal kòl non, e dlo, e dlo pou te achte mwen. Bon, gon bagay ki di w tout sa yo ba w fò w pran si se yon kalòt li fè w mal wa remèt. Non, ban, ban bay se nou. Bon, m pa bwè tou, mwen pa bwè. M pa bwè, m pa bwè tou non. Men, nou pa ka. Yeah, ou konn sa m di w Rigolo, kòmsi piti an, ane pase men lè m kwaze piti a, se yon richès m jwenn nan vi m, ou konprann. E epi sa Jean Claude di w la se yon reyalite misye transfòme bro. E kòmsi misye te dòmi l tou leve. Men Rigolo, kòm sa yo bay misye, nou pral dèyè kòb la. Dèyè ba yo, ou konprann? Pou yon gate ba, pou yon fè tout piblisite a nan live. Wi. Li konn ban nou ti bagay. Li konn ban nou ti bagay. M ap salye Reji, m konn Reji. Afè pa m, ou konn pa fò mwen aprè mwen. Men ok, mwen men debouche m mwen non. Non men ti tonton, ti tonton an m byen kontan ou di tout bagay ok menn paske manman, manman pa fè anpil mizè avè l. Manman di m, bon m pa konnen manman se yon moun ki t ap chache m. Petèt manman te kontak, m te ka se yon nèg konsa m wè. Ou di m ou gon bagay mwen fè m vin sou plato a la Epi manman te la. Ou pa janm konnen. Paske se atis ou ye. Rigolo, w al lwen ou menm Rigolo. Kouman Rigolo fè ade? Kouman Rigolo fè konn bagay sa? Bon, misye fè pou l viv wi atis. Fò m ale wi mesye. E sa l fè pou l viv? Mesye. Talè, talè, talè. Rigolo se papa Wazi de lane. Rigolo. Sa e sa a bon. Bon bagay, menm jan avè w e kote w m ap gade. Ok, bon bagay. Ou te di w gon bagay moun pa konprann. Ou wè nèg yo rele Jezi an granmèt lan l fè twòp bagay pou nou. Si li retire n nan kriz ogal li mete n nan lò, si n gen kòb pou n achte lò a fò n mete. M fè lekòl pou nou tou wi nan sans sa n ap pale de Jezi konsa m gen pou m fè lekòl pou nou. Non, Jezi an Gen anpil bagay nou pa konnen nou dwe konnen mesye. Yeah, believe, anpil bagay nou dwe konnen nou dwe nou pa konnen nou dwe konnen. Sou Jezi. Non, sou nou menm menm, sou nou menm menm. Anpil bagay nou dwe konnen. Mwen renmen sa m dwe konnen sou nou, tande men sa m dwe konnen. Mwen sa sa m ta renmen konnen wè sa m renmen konnen meni meni jokè elektwonik jokè elektwonik. Atè pa pale konsa tande atè ou gen lontan wap fè sa ansanm avèm ou konnen pa vin di m e sa w vle konnen m gentan konnen l deja men sa m gen ba w ou poko konnen l ou dwe konnen l. Oh tout sa yo banm m di menm si son kalòt map prann sil fèm mal ma remèt li. Peyi pa bò isi lò konpetans epi yo yo take yo tout gen ti gwoup pa yo yo vle fè pas pitit sòyèt pa dwe gen rèv sinon son frekansite jodi a se ti djo pa konn tò pa vrèman ti djo Kanpe Bon wè mwen menm se sèl atis moun pa ka pale mal devanm. Ki atis? Non son metafò, son se just Mwen di w frè Ti Djo pa konn tò pa vrèman men m pa pale w de atis non. Non e pa Ti Djo. Gen lè w pa tande sa m di a byen, ban m lage l pou ou. Non, e nou pa menm byen lage l. De ki Ti Djo panse m ap pale? Non m tande, non si se Ti Djo kreyòl la ou pa menm byen lage l. E ou k di kreyòl la? Oh, oh, e bon Men tande, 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 si w wè sa gen kreyòl la ladann, tande. Wè, eh. Anpil verite jodi a m pral pale. Gwo palto yo ka pa renmen sa m ap chante. Si m pa pale m a mouri mò toufe l ap bon pou nou tout lè peyi a chanje. Welcome back Buju Banton, watch your cross dem. Peyi pa bò isit lò konpetans se yo yo take. Yo tout gen ti gwoup pa yo yo vle fè pas. Pitit sòyèt pa dwe gen rèv sinon son frekansite. Jodi a frè Ti Djo pa konn tò pa vrèman. Frè Ti Djo, frè Ti Djo. Ah, ou mèt kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe. Non, fò m di sa k pase a apre n ap kite. Tande sa. Tande sa. Sa k pase? N ap boule. Tèlman nou boule san reflechi nou boule sa n vle. Sa k pase? N ap boule. Si n ta boule pou sa chanje mache nwa ta boule. Nou boule kay, nou boule mache. Menm kòb pwojè peyi a nou boule. Nou boule lavi, nou boule lespwa. Menm fyète pèp ayisyen an fin boule. Li boule kòb Petro Caribe a. A Rigolo! E e e e e e e e Salo! A Rigolo! Se boule kòb Petro Caribe a. Rigolo! Non, m ale. Rigolo! Anfòm. N ap pale. Rigolo. Rigolo. Mwen m te konn ap pran. 2500 moun oubyen 2000? 2600. Rigolo, mwen m te konn ap pran bagay la an dirèk, papa, an difere, papa. Jan w ban m lage, jan w lage verite piti sa nan lestomak mwen la, m ba w chapo ba, Non, non, m ka, Non, Rigolo, li misye gen enfòmasyon. Depi m bò kote w, m ap konn tout nouvèl. Oh, ban m yon enfòmasyon. Lòt jou, yo kenbe Rigolo kay yon dam. Koupe live la, paske live la pa gen dwa fin fèt. Non, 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 koupe live la. Y ap koupe live la. Sou kiyès n ap koupe live la? Pa lage l? Non, ou pa gen pou lage. Se ou yo kenbe. Mesye m ale, mesye m ale, e m ap di nou ke Dead Crazy, ki se zanmi m te vin lakay li. Epi m kwaze avèk Semou, m kwaze avèk Top Adlerman, m kwaze avèk Ian Fresh. Epi m gon pakèt moun dèyè la k ap gade. Ou konprann? Donk, nou poze. Nou poze. Epi tout moun tann kanaval kilòt, kanaval kilòt la. Si w pa vle yo rale w, kon pa kanpe la monchè. On bann atis kanpe on kote enben pa vin pa avanse menm. Ki bagay sa, ki bagay atis ou ye a? Se konprann, depi pase w kòmande zanmi m yo ka fè m nenpòt bagay. Gon lè m ap. Men nèg N ap di tout moun yo. M vle di ke m pa gen pwoblèm avè w mwen menm. Non, mwen m pa gen pwoblèm avè w. Men sa m ap di moun yo. E cho Rigolo fè e sa l fè. Mwen menm atis mwen ye e sa m fè. Ok? So nan moman an, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm a Rigolo. Ki pwoblèm m pral gen a misye? M jis pa t renmen jan Rigolo te fè bagay la. Paske gen bagay m ap di w ankò e vi prive. Konprann sa m di w Rigolo? Jay-Z gen vi prive? Lè Rihanna te debake lakay Jimmy Kimmel li t al lakay li nan chanm li bay li a e vi prive w ye? Sa ka rive konsa. Mesye si n ap atis nou atis tande mesye. Si n ap atis nou atis. Ou imajine w on atis di w ke ou poze l tèl kesyon la, ou pa atis ou pa atis. E sa k fè anpil atis pa ka fè kòb paske yo pa min biznis nan showbiz nan. Ban m di w, e pou plezi. Ou wè mwen, sa yon moun vle yo di sou mwen wi. Non, m pa gen pwoblèm ou di sa w vle, men gon bagay. Ou apatyen a pèp la. E jan w fè l. Pa egzanp, tankou, m vin la, nou rankontre la bagay. Ou ka pale sa w vle. Men Rigolo, lè w just debake epi yon bagay enprevi epi w jis. Non, peyi konsa, ann fè yon lojik, ann fè yon lojik pèp la. Yon atis tankou Top Adlerman ki gen konbyen tan nan mizik la, pa vre? Lè w parèt, ou parèt nan yon kay, ou di gad kay misye nan vòlè l fè l. Non, non, jan w te di l la, w pa pran presyon. Peyi Dayiti se yon peyi yo. Tande wi! Peyi Dayiti se yon peyi yo antrave w fasil. Sa vle di w ap mache a yon pantalon ou sal, tankou yo te konn, ah! Gade eta atis la k t ap travay lontan, gad jan l sal, ou gentan antrave. Si yo wè w twò pwòp, y ap di w ap vòlè yon kòb yon kote. Sa vle di gen kèk bagay ki pa fè sans. Kenbe misye, m ba misye repons lan. Mwen te di misye ke, èske se nan Michel Martelly l fè kòb la? Èske se nan dwòg oubyen yon lòt bagay? M pa di ou te, m pa t konfime. Se kesyon m poze. Kòm ou pa janm reponn kesyon lè moun pale avè w, lè yo poze w kesyon ou reponn yon lòt bagay, sa fè w konprann li. Se tout sa m di w yo ou pa kontan yo, tout se nan emisyon an yo ye. Men kesyon ton derespektan maestro. Non, ebyen ok. Si ton derespektan, I'm sorry. Ou konprann? Si ton derespektan, I'm sorry. Tout yon moun k ap travay ka reyalize nenpòt sa l vle. Mwen menm m pa viv pou materyèl. On sèl bagay ban m di w, m s on nèg mwen chèlbè a on goud, m chèlbè 100 goud. E nan moman m pa konn konbyen kòb mwen genyen, mwen rich e m razè. Li chèlbè ak on goud, li chèlbè 100 goud. Ki vle di ou gen US nan pòch ou sèlman. M ap ba w manti semèn sa la. Konbyen lòt bò misye ap fè? Semèn sa la si yon nèg gen US nan pòch li, w ap byen pase. Ou konprann? Ou konprann? Bon, yon sèl bagay m ap di moun yo, kanaval mwen rele kilòt, kòm m konn Rigolo a se yon pil moun k ap gade l. E m konnen gen bagay ki pral fèt la nan kanaval. Ou konn sa k fè m sezi? Gon bann nèg kanaval yo poko fèt, kanaval yo poko soti, yo poko menm jije tèks yo, tout nèg yo gentan gen cha yo konn kote y ap soti. So nou konprann peyi a. Non men gon lè w te sou pouvwa w konsa tou. Te toujou gen cha avan ki gen kanaval deyò. Non. M te toujou gen cha avan kanaval mwen te deyò? Kilè? Ah monchè. Ou gen te gon pye chadèk lakay ou a? Mwen m te gon pye chadèk. Non, tout otan ou te gon ekip kanaval w ap fè 2012, 2013 sou tèt cha w tout bagay. Oh, featuring. Aprè sa. Kanaval ak moun. Rigolo pa aksepte non nèg se zanmi prezidan ou ka fè tout sa. Bon, bon, misye pa zanmi prezidan ankò. Misye pa zanmi. Èske yo lage misye anba? Non misye zanmi sivil la kounya, se prezidan. Non. Non m pa gen ènmi. Bon si nou wè Rigolo zanmi m. M pa gen ènmi. Non, m wè w kay Dèd Krezi. Dèd Krezi se yon moun ki bay, ki byen a tout moun. E Rigolo, Rigolo gen kote l al fè maji, m konnen. Se depi w tande misye bezwen fè bagay li yo, li toujou ap ranse. Mezanmi m ale, e 2700 moun. Talè, ban m wè sa moun sa di. Kanaval kilòt la, kanaval Top Adlerman, kilòt, ok? Kilòt, paske gon bagay ki di w konsa. Seyimon! Ou bezwen pòs la, rele marenn ou. Ou bezwen radyo a, se pou rele parenn ou. Tout sa w bezwen nan peyi a, rele parenn ou. E sa k pa batize? Sa k pa batize yo, a, a, kiyès yo pral rele? Sa k pa batize yo, a. Ebyen genlè e Shalom. Yo ka rele Rigolo tou afè pa m. Bon Rigolo nan zafè nou fè respè. Sa k pa batize yo, y ap rele yo chwal. Wi. M gen 2800 moun k ap gade m tèt krezi, nèg nou pa ka ap ranse konsa. Bon, m ale. Nou pa ranse. Non, e mwen menm, mwen menm. Mwen menm. Non, e pa. Eben bon. Mwen menm. Kòm e nou tout se yon bann atis. Antouka, bon, e kot Dead Prezi n te vini, nou rankontre a mesye sa. Ki genlè pral prezidan wè palmis nan tou nan tèt li an lò. Mesye, kòm konklizyon, sa k sòti, n ap pale kon, èske, èske, èske gon lapè k fèt? Paske nou konnen jan sosyete a, nou gon sosyete ki vrèman divize a lè aktyèl. Kòm si gen plis, prèske 3000 moun k ap gade w ko. Kisa n sòti an nou menm a Top Atè la? Èske kounye a, dènyèman m wè w kwaze Top Atè man nou nan machin ou, Kòmsi nou youn pa salye lòt, kòmsi m di sa k pase. Sa k sòti kounye a? Non, m pa gen pwoblèm a misye. M gen dwa rankontre avèk nèg la, m pa salye l. Li pa salye m. M te kwaze l se sou stann kanaval Karayib ane pase, m pase, misye monte sann mwen, m desann. Se pa, m pa gen pwoblèm a nèg la. Pèsonèl, li pa pèsonèl. Men, lè nèg la enprevizib, ou pa konn sa k nan tèt nèg la. Kisa misye fè w ki fè w mal? Non, tande. Misye. Ou renmen poze m, ou renmen poze m kesyon w fè byen a misye lontan, se repons lan m toujou chèche lakay misye. Sa m pral di w la se pa yon mank dega li ye. Ou pale. Adlè an bon nèg ki pral pran sa mal tou ap konprann. Ou wè misye? Non, bon m pa oblije. Bon se lapè, se lapè li ye, non, non. Se lapè. Mwen men sa m ap di nou, men sa m ap di nou. Misye se yon nèg mwen renmen anpil. Ou konn pou sa m renmen misye? Paske cho sa misye ap fè a, seryezman, san ipokrizi e pa figi w m ap achte dèyè w pa gen yon bèl figi. San manti, si misye se yon cho l t ap fè Etazini, m p ap ba nou manti, nou te ka pa ka jwenn misye la. Paske misye t ap fè anpil milyon. Men kòm se ann Ayiti, misye fè goud. On sèl bagay nou t ap ka rele misye lajistis nou fè nan kòb misye fè a. Men Ayiti nou pa ka rele misye okenn kote. Bon mwen menm ti atis yo tap banm tap banm nan kòl la paske tout te pè nèt tout moun yo te pè vin nan show a misye sèl moun ki te di konsa yon nèg eklere m yo konprann sa map di la bon yo pa kontakte w paske w tap vini. Bon mwen m vini kanmenm malgre jan m te vin nan show a m byen vini yo gen dwa pa renmen jan m t ale a. Pa gen pwoblèm bon Ton Madeleine thank you. Respè respè. Ou konprann? Tout bagay poze. Kijan w bay misye lamen an la? Non, m pa bay mwen. Si m ta bay misye lamen, misye gon jan l t ap fè bagay. Non, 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 wè, mwen menm. M just ba w lanmen. Bon, bon, wè, misye tèlman patnè m, depi m wè misye, m ap fè l kado yon bagay. Jodi a, wè, gade yon bagay m fè Rigolo kado. Non, sa e pa mwen. Kijan sa ye la? Sa e pou ou. M ap wè si l ap pran l. Ou pran son tèt mò ki fè son jan. Non, men, men, pran l monchè. Ah Rigolo, yon kado, yon kado, yon kado. Non, mwen pran l son kado. Tout bagay fèt la pran Rigolo. Kado rete kado. Pran Rigolo. Kado rete kado. Pran bagay la non Rigolo monchè. M pa vle mwen menm, m pa vle. Banm lajan pito. Banm 1000 dola ameriken pito. Banm 1000 dola ameriken pito. Bon, m pral fè yon bagay pou ou. Ou wè misye mande m 1000 dola ameriken, gad sa m pral fè pou misye. Bay mwen m son nèg m pa chich. Nèg la mande m 1000 dola ameriken, m pral ba l on kòb ameriken ki trè ra. Kenbe m mwen on moun ki trè ra. E men m ap ba li. Gen bagay wi. Non, mwen bon m pa vle 2 dola. Non, e pa. Se t on dola w t ap pran. Non, si se on dola m ta pran l, m pa vle 2 dola. M pa vle l. Ou pa wè kòb sa fasil. Non, m pa wè l epi Kòb sa a, lè yo konn ap chèche l, ban m pa pale pou m pa vle sa. Ou gen youn? Ou gen youn, ou pa konn sa l ye. Ou pa konn sa l ye. M gen youn. M gen youn. E tankou te gon 2 goud wi. E tankou te gon 2 goud wi. Moun yo ap di yo sa, ou man. Antoulèka, m prale. A 3000 moun, 3000 moun, 3000 moun. Bon, kòm Rigolo pa vle 2 dola, nou ba l 1000 goud. Fè pèp la wè li kòb a. Non, misye ban m 1000 goud, m pran 1000 goud la. Misye fè 2000 dola tounen 1000 goud. Non, nou pa fè retounen, nou just fè misye kado 1000 goud. Nou fè l kado 1000 goud, nou pa fè anyen. M voye l pou ou, m pa bezwen met gaz mwen menm. Rigolo, Rigolo an patrimwàn. Salut. E pa manifestasyon e atis. Non, se atis. Antouka, mèsi menm. Madanm, ou fè w fè 3000 moun la wi. Enben, 3000 moun pou 1000 goud. Nou la. Altid Altidò. Wè, 2 dola ra vre. Bon, mesye pale. Wi. Antouka, enben, m ap di moun yo mèsi, m ap di tout bagay. Jokè, jokè. Mwen se zo bagay nan zòrèy. Non, se pa de jokè, m di se cho. Ah, ok. Ah, ok, ok. Non, pou jokè. Non, jokè elektwonik, fon ti bak, fon ti bak. Wi. E pou moun Rigolo. Ou konprann sa, Joker a e bagay pa nou. Kòmsi Rigolo e frè nou e n pa ka nou manti avè w kounya. Misye di m gade yon reklam li fè gratis. M di misye sa e show Rigolo li ye Joker se sponsor Rigolo. Non, m panse se yon lòt bagay nou. Non, non, non. Leve li pi wo. Leve l, leve l. Leve li pi wo. Edikasyon nou nan peyi a. Leve li pi wo. Pa jete fatra nan lari a. Leve li pi wo. Depi pi wo, pi wo, pi wo, pi wo, pi wo, pi wo, mayo manch kout, mayo manch long, fè m tande yon dwèt anlè. Fè m tande de. Fè m tande twa dwèt anlè. Ban m kat. Fè m tande yon dwèt anlè. Fè m tande de. Fè m tande twa dwèt anlè. Ban m kat. Vire bagay yo, met lòd nan dezòd. Bagay yo, met lòd nan dezòd. Bagay yo, met lòd nan dezòd. Bagay yo. Tò pat lè mwen p ap gouye ane sa. Nou fou, nou fou, men gouyad la. Nou fou, nou fou, men gouyad la. Tande sa, Rigolo, tande sa, tande sa, Rigolo, tande sa, tande sa. Rele marenn ou. Se pou rele parenn ou bezwen djòb la. Rele marenn ou. Ou bezwen jistis la. Si w bezwen al lopital la. Rele marenn ou. Tout sa w bezwen nan peyi sa. E sa k pa batize, sa k pa batize yo a. Kiyès yo pral rele? Di m ki pòt ke yo ka frape. Marenn ak parenn. Genlè se chalòm ke yo pwale. Saj, hein? Trè saj. Misye pran woulib, misye pran gwo woulib la pou misye jwe kanaval li a sou paj mwen an. Nou wè jan m klere misye a yon bèl kanaval? E m prale, e. Mesye, Bèl bagay, bon bagay, bon bagay. Lè misye mason, bagay. Epi Joker kontinye a Rigolo, se Rigolo. Joker elektwonik bon bagay. Epi nou pa janm ap vin sou Joker. N ap vin, non, non, wi, Joker konnen. Epi m ap anonse nou 19èm sezon, n ap gen Dead Crazy. Dead Crazy ap avè nou, misye. Bèl atis. Misye se yon atis serye. Bèl atis. Ou konprann, nou pral konn tout sa k genyen. Epi mwen menm, m ale. Biw, watch ya. Epi achte ba w la.